On medya ki bezwen al kouvri evenman, chache kòb ou met nan bounda w, voye jounalis ou al kouvri. Biyè davyon, met kòb otèl ou. Si se on medya endepandan ou ye, chache kòb ou met nan bounda w, voye jounalis ou al kouvri evenman. Men afè bagay, nou, afè nèg ap di, se on bagay tout moun te konnen manti. Bagay la te mache, se rete yo t ap rete, yo wè nou lòt bò. Konbyen tan nou ne ap toujou gen moun k ap met bagay deyò? Bagay soti deyò. Men ki sa k pase? Se yon bagay an kachèt wi li te ye. Li t ap vin, li t ap, moun t ap vin wè l lè nou pa la nou pati. Men se yon bagay an kachèt li te ye. Epi dezyèmman, poukisa Garry Conille te bezwen pran 6 jounalis pou l pati pou l al fè kisa? M ap ide. Li pran yon kantite jounalis. Sa ki konn fèt deja. L ap mennen dèyè l pou l prale nan yon evenman aletranje. E ke jounalis sa yo se li menm k ap ba yo pèdiyèm. Se li menm k ap ba yo otèl pou yo desann. Li peye otèl pou yo. Se li k ap ba yo manje. Mesye, radyo oubyen televizyon kote n ap travay la pa gen anyen pou l wè nan bagay konsa. Se avèk gouvènman an nou pati. Kounye a m bezwen nèg esplike m ke gouvènman fè tout sa pou ou, epi kijan w pral kritik anvè l. Men m bezwen nèg esplike m sa. Ou pa gen okenn jan ou ka kritik anvè l. E de fèt, n ap wè gon bann bagay ki pase la, maten an, yo pase tankou yon lèt alapòs lan medya. Paske poukisa, depi bèl lirèt gon pakèt medya ann Ayiti ki asosye yo a gouvènman an? Pwen ba! Depi bèl lirèt gon pakèt nèg isi k ap pale lan medya, nèg yo se patizan gouvènman an yo ye an kachèt. Kounye a piblik la vin wè nou on lòt fason paske piblik la wè nou p ap fè travay pa l la. N ap fè travay gouvènman. Gen bagay nou pa ka pale. Paske jisteman gen de jwèt depi w antre ladan yo, ou vin mare lan pye tab moun. Dè ke w mare lan pye tab moun, ou pa endepandan, ou pa lib a djòl ou. Gen bagay ou pa ka di. Paske si w di yo kounye a yo ka rale zòrèy ou. E sa k verite a. Sa se yon verite absoli ke l ye. Konprann? Se yon verite absoli ke l ye. Mwen menm, lè m ap pale, pa gen okenn vakabon ki ka di m ou pa gen dwa di sa a. Ou gen de bagay ou ka fè. Ou ka touye m. Lòt bagay ou ka fè, m pa konnen. Ou kapab fè yon jan pou m pa bagay. Koupe entènèt mwen, tip de bagay sa yo. Men ou pa ka enpeche m pale. Ou pa ka di m monchè, ou pa ka pale konsa non. Pa gen nèg, pa gen okenn vakabon isi ki ka fè m sa. Defi! Vakabon isi pa ka fè m sa. E si m pa ret a vakabon isi. E se pa voye nèg pa voye kote m, pou gran piblik la. E pa voye nèg pa voye kote m. Nèg voye kote m. Men m di jamè. Se lè m ap pale la, fò m endepandan de sa m ap di yo. Endepandan! M ka twonpe m de bòn fwa. Men m p ap pale pou moun. Paske fòk medya yo dakò kote peyi a ye la, yo pou bokou ladan l. Nan mare sosis yo avèk gouvènman, yo mennen peyi a la. M pa gen pou m zanmi okenn, m ka gen yon zanmi pèsonèl, men m pa gen pou m zanmi okenn gouvènman. E defèt, nan tout gouvènman k pase m gen zanmi. M pa pral di gouvènman Garry Conille k pase la m pa gen zanmi ladan l, m pa gen zanmi ladan l nan. On nèg eklere tankou m ki m pa gen zanmi an. M gen zanmi. Men kounye a m pa zanmi gouvènman. Ant zanmi pèsonèl e zanmi gouvènman, m pa zanmi gouvènman mwen menm. Sa di yon gouvènman pa ka enpeche m pale. Lè m konn moun, lè m konn on moun nan kraze bouyon avèk pouvwa a, èske m ka pran w oserye? Se sa k enpòtan pou popilasyon an wi. Si w nan kraze bouyon avèk pouvwa a, èske m ka pran w oserye? Pou m chita m ap tande w. Pandan se tan m konnen ke gen kote w pa prale. Epi dezyèmman, biwo Garry Conille pa lan primati. Biwo Garry Conille se anba l ye. E lan ministè defans. Se lan ministè defans biwo Garry Conille ye. Se yon nèg w ap veye yon jounalis. Se lan primati a la w ap veye l ou twonpe w. Gen nèg ki pral kot Garry Conille lan ministè defans ki met chapo, ki met kepi pou moun pa wè figi yo. Fò nou fè atansyon, m branche tout kote. M branche tout kote. Gen nèg ki pral wè Garry Conille se chapo nou mete. Pou vizaj nou pa byen parèt. Nan ministè defans.